Ya, kòman nou ye? Jan m te pwomèt li an, mwen vin bay avi pa m sou videyo sa. Lakay la pa ka gen Likinson Pritam k ap pase ladan l. Kay la pa ka gen Reginald Canché k ap pase ladan l. Kay la pa ka gen Kadilak k ap, lapè Bondye avè w legliz la wi. Pa gen asòti de la. Tout sa ki di nan videyo yo, yo gen yon, kòmsi yo gen yon bò verite ladan yo. Men solisyon an, atis evanjelik yo pa pote l. Mwen, m se atis evanjelik, rapè, yon kretyen k ap rap. Donk, avan ke pou m ta di kretyen pa ta dwe tande Trouble Boy, pa ta dwe tande Roody Roodboy, pa ta dwe tande ensi dòt atis ki pale de lanmou oubyen ki ap fè lòt mizik yo. Men m ap mande, èske nou menm nan sektè evanjelik la, nou ouvè kad la? Èske se pa menm lit ki te pran pou fè rap gospel parèt yon rap kretyen, ki te fè rap gospel pa yon zèv demon, èske se pa menm lit sa nou pral fè nou oblije pran pou mizik santimantal ka fèt nan mond evanjelik la? Paske m te toujou entrige pa rapò avèk fas a sitiyasyon sa. Lè kretyen yo marye, oubyen lè yo fiyanse, oubyen lè yo nan moman entans ansanm avèk mennaj yo, oubyen fiyanse alò, ki mizik nou tande? Èske nou pran mizik ki ap di Sentespri mwen renmen nou, mwen renmen w Sentespri, epi otomatikman nou retire Sentespri epi w di mwen renmen w nan plas pou ta di Sentespri, ou di non mennaj ou an, oubyen ou di non mari w, ou di non madanm ou, ou di non fiyanse w. Mwen te pale sou sa ansanm avèk anpil, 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 anpil dout kretyen. Donk, mwen te satisfè, anfèt, pa repons yon bishop, e m ap salye w, Mackender Occeus, si ke w ap gade videyo sa, ki te di m ke li pa yon pwoblèm pou yon kretyen fè mizik santimantal, men kounye a se ki wout w ap pran a mizik santimantal ou yo. Se sa k fè lè m tonbe sou videyo sa, m di, ok, mwen dwe reyaji, mwen dwe reyaji sou videyo sa, paske videyo sa pote repons ban mwen de yon pil bagay ki t ap pase nan lespri m de longue date. Men pa kont, anpil moun ap pran videyo sa tankou yon frèt. Mwen menm, mwen pa vin moutre nou fas frèt la nan videyo a. Mwen vin moutre nou kote chak atis evanjelik moman an rive pou nou pran pozisyon nou, mete talan ki anndan nou an deyò. Onètman, m te deja konnen pa gen yon mal si yon atis evanjelik deside fè mizik pou pale de lanmou. Paske si w vle fè konba espirityèl, ou vle bati yon mond espirityèl, ou vle tout sa ki nan mond espirityèl la, kòmsi m vle pale de kretyen, si w vle tout sa ki nan mond kretyen an rete kretyen, ou sipoze fè tout ti detay ladan l. Paske ou di pou nou pa tande Roody Roodboy. Men pa kont, si gen yon atis ki fè yon mizik, li pale de lanmou, ou mèt kwè m, sou chak 10 kretyen, w ap jwenn 7 ki dakò l. Alò, w ap jwenn 7 ki pa dakò l, w ap jwenn 3 ki dakò l. Bondye avèw gen ba gen mizik lakay ou pa ta dwe genyen paske lemond gen mizik pa yo men nou menm antanke kretyen nou gen Delly Benson aah. Moun ap pase pike kloure. N ap pase disip. Non! Se kretyen w ye. Èske w avè m legliz la? Kay mwen dwe kretyen. Si se konsa, ta dwe gen yon gwoup atis ki la, ki pou pale de lanmou. Ti mesye m pa di nou al fè mizik jan ke lòt atis nan mond lan fè l, nan videyo y ap mete fi toutouni, y ap pale de sijè ki parèt banal. Men pa kont, eksprime lanmou nan dimansyon ke sosyete a aksepte ki parèt nòmal, poko gen pwoblèm nan sa. Donk, mwen se kretyen, mwen apwouve sa. Yon kretyen ta dwe ka fè stil de mizik sa yo si nou vle aplike sa ke pastè sa di a oubyen sèvitè sa di a. Tande pawòl yo. Kay la pa ka gen Likinson Pritam k ap pase ladan l. Kay la pa ka gen Reginald Canché k ap pase ladan l. Kay la pa ka gen Kadilak k ap. Lapè Bondye avè w legliz la wi. Lapè Bondye avè w. Gen ba gen mizik lakay ou pa ta dwe genyen. Paske lemonn gen mizik pa yo. Men nou menm antanke kretyen, nou gen. Bòn nouvèl la se ke m ap sòti yon EP ke mwen te genyen lontan. Ki se te yon EP santimantal. Donk mwen te santi kòmsi mwen te gen yon pè anndan m pou ke kominote m nan pa t lapide m. Pandan ke m te konnen m t ap fè l, se te an reyalite pou yo paske ou pa vle jèn legliz yo tande Nu Look, ou pa vle jèn legliz yo tande Roody Roodboy, ou pa vle jèn legliz yo tande Klass, ou pa vle jèn legliz yo tande pyès mizik payen. Men nou pa gon atis evanjelik tou k ap pwodui stil de mizik sa yo. Menm si l pa ka po pou po, men omwen pwodui kèlke mizik ki apwopriye ansanm avèk yo. Paske nou pa konn ki enpòtans mizik genyen. Gen de sitiyasyon k ap travèse w. Yon mizik sèlman ou tande, li sipoze geri w. Gen de sitiyasyon k ap travèse w. Yon mizik santimantal ou tande, li ede w padone tèt ou, ede w padone moun ki te ka frase w. Donk, moman an rive ti mesye pou nou fè stil de mizik sa yo. Sektè lan vid de mizik sa yo. M ap pale de mizik santimantal, pale de lanmou. Sa bèl men. Maryaj ap antre, se pa mizik kote n ap tiye Sentespri, retire Sentespri kote yo di mwen renmen w Sentespri, epi nou kenbe mwen renmen an, nou kouri retire Sentespri a pou n vin fè mizik la parèt yon mizik santimantal ki ka antre maryaj. Benediksyon Love se yon EP m ap pwofite anonse, yon EP purement santimantal, paske m konnen m p ap lage jèn k ap tande m yo nan konsome mizik payen, mwen menm tou m dwe pwodui mizik ki pale de lanmou pou satisfè yo. Peu importe le style, c'est le contenu qui bénit.